kontan malpwòpte sa anndan kay la? Kou manman, men sa m ap dòmi, m ap dòmi. M di w m ap dòmi. Ou pa wè m ap dòmi? M soti m al travay, m leve m retounen, m ale m al travay, m retounen. Pou m jwenn ou la sou kabann sa toujou? Ah, ok, sa vle di, bon, ok, mwen, ok, tande m byen, m ap di w yon bagay. Sa vle di, sèl mwa sa m gentan m fè, m pa al travay, sa vle di m gentan pa itil nan kay la, hein? Ou pa wont anndan kay la, ou pa wont? Ou pa wont? Men souke kò, ban m lè a, ban m lè a. Fanm, non. Ou anbarase kabann nan twòp. On ti dòmi m ap fè, hein? Men kite kabann nan ranje. Ou ban m pwoblèm anndan kay la, ou ban m pwoblèm. E di m gentan pa itil, hein? M gentan pa itil. Ou ban m pwoblèm anndan kay la. M wè devan je m twòp. Men ban m lè a, ban m lè a. Lave lè a. Anben, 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 m ap leve, anben. Non, ba, mwen pa gen pwoblèm. Si w vle pou m kite kay la, m ka kite kay la pou ou. M ka kite kay la pou ou. Mwen pa gen pwoblèm al viv nan lari a, non. Monchè, monchè, non. Plen kwen. Men m ta fout vle! Epi w pa vin bay. Vin bay non. Fè dlo kò w benyen kò w la. Tenten w ap pale la. Gad lèlèl papa sanwont. Poko janm wè yon gason sanwont konsa pou vin chita la nan yon kay mwen menm se travay m sot travay. Al fout chache travay ou fè tou leve nan lari a travay la pap vin jwenn ou kote w ye a. Se ou k pou leve al chache l. Tonnè. M fout bouke avè w anndan kay la. Gade lè m ta fout voye yon bokit dlo sou li. Gason sanwont.